prens, men prensès, jodi a m vrèman kontan avèk nou pou mwen prezante nou yon nouvo videyo. Yon videyo k ap fè kè mesye yo kontan. Paske jodi a mwen vini avèk 10 kote ki vrèman sansib kay fi, ke depi gason an konnen li mete li an pratik, se gade l ap gade, l ap wè fi a ouvri lachat ba li. Alò, si w ta renmen konnen, silvouplè, m ap mande ou like videyo m nan, abòne sou chanèl lan, e pataje, li pa pou koute w anyen. Annik peze e abòne sou chanèl mwen an. Konsa w ap fè kè m kontan, konsa mwen menm m ap fè kè w kontan, m ap toujou pote bèl videyo pou ou. E mwen menm, m ap retounen aprè on poz pou m vin di nou kisa ki pral genyen. Pral gen lòbèy! Jan ke mwen te di nou nan kòmansman videyo a ke jodi a mwen vini ansanm avèk 10 kote ki vrèman sansib kay fi, ke depi ou manyen li wap mete fi a sou sa e lap fè sèks avèw oubyen lap fè bagay avèw rapid. San nou pa rete twòp, premye kote ki vrèman sansib kay fi, se cheve fi. Fi renmen lè gason ap pase men nan cheve l e a chak fwa ou pase men nan cheve fi, ou rann kò li fèb. E dezyèm kote ki vrèman sansib kay fi, se zòrèy fi. Depi ou se gason wap pase lang ou oubyen wap fè ti bo pou fi a nan zòrèy li, ou kraze tout 4 manb fi sa rapid. Twazyèm kote ki vrèman sansib kay fi se bò kou fi a. Ou gen dwa ap bo bò kou fi an, wap fè ti soufle lejèman, lejèman, wap fè ti bo, wap fè ti soufle, sa ap fè fi an ba ou lachat rapid. Katriyèm kote ki vrèman sansib nan kò fi, se 2 pwent tete fi a. 2 pwent tete fi vrèman sansib, vrèman sansib. Depi ou souse pwent tete fi a, menm si fi an te di w cheri se lanmou n ap fè, se gade w ap gade, w ap wè ou jwenn lachat. E senkyèm kote, padon, senkyèm kote ki vrèman sansib kay fi, se anndan pla men fi. M pa di w grate anndan pla men l, sèlman w ap jwe men w. Ou wè jan m ap fè l la? W ap jwe men w anndan pla men fi an konsa. W ap jwe men w anndan pla men fi. Anndan pla men fi vrèman sansib. Sizyèm kote ki vrèman sansib nan kò fi, se lonbrik fi. Lonbrik fi vrèman, vrèman, vrèman sansib. Depi yon flannè konn sa l ap fè, depi l souse lonbrik fi an oubyen l foure lang li nan lonbrik fi an, se gade l gade l ap wè fi an ba li tout sa li merite. Setyèm kote ki vrèman sansib kay fi, se kolòn vètebral fi a. Depi w ap bo kolòn vètebral fi a, fi a gen dwa di w cheri a se jis lanmou m ap fè, se gade w gade w wè pou wè fi an vire sou fas epi li rale w, li di ban m sa w konnen m merite. Uityèm kote ki vrèman sansib kay fi, se kisa l ye? Uityèm kote ki vrèman sansib kay fi se dèyè jenou fi. Lè ou gen mennaj ou oubyen w ap fè lanmou avè l, pase men w dousman dèyè jenou l. Dèyè jenou fi vrèman, vrèman sansib. Nevyèm kote ki vrèman sansib kay fi, se nan janm ni, nan mitan janm ni, m pa di nou fè beze nwa, nan mitan janm fi vrèman, vrèman sansib. Depi w ap bo l, w ap moute desann, w ap bo anndan janm ni, se gade w ap gade, l ap rale w, li rale berejèn pou l manje berejèn. E dizyèm kote ki vrèman sansib kay fi, se zòtèy pye fi. Ki vrèman sansib, vrèman sansib, depi ou manyen l, w ap wè fi an, li kòmanse transfòme. Poukisa m chwazi pou m ba nou kèk kote ki vrèman sansib kay fi? Gen kèk fi ki konn ap fè sèks ansanm avèk on nèg, ou wè fi a fè ay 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 oubyen w ap fè ay, l ap ba ou dè soupir. Dèfwa ou konn panse ke se fi an, fi an se jwenn li jwenn bon bagay. Dèfwa se manti. Dèfwa se paske li wè w pa fè anyen, li chwazi fè ay oubyen l fè ay, li oblije ba ou l konsa pou ou menm pou leve sou li paske li wè ou pa konn pwen fèb li, ou pa konn ankenn kote nan li. Li oblije fè sa pou ou menm pou leve pou kite l an repo l. E gen yon pakèt fi ki konn renmen nèg yo, men yo twonpe nèg la, paske nèg la pa satisfè l, paske nèg la pa konn kote ki pwen fèb li pou li byen mete l nan po l pou l fè bagay ansanm avè l. Ok? Se sa fè mwen ba nou 10, 10 kote ki vrèman sansib kay fi, ti mesye m yo, mete li an pratik. Alò, si w te renmen videyo sa, silvouplè, mande w pou w like videyo m nan, abòne sou chanèl lan e pataje l. Konsa, ou menm ou jwenn li, on zanmi w ka jwenn li, tonton w ka jwenn li, kouzen w ka jwenn li, on bon patnè w, patnè k rele patnè a, li ka jwenn li e nou ka mete li an pratik. Lè sa mennaj yo p ap kite nou, moun moun nan p ap kite nou, e tout bagay prale byen. Fè sa, li p ap itil ou anyen si w pataje l. Konsa plis moun ap wè l, plis moun ap gen enfòmasyon de sa. Bizou, randevou mèkredi pou yon pwochen videyo.